Sa va louwe konpatriyòt yo, kouman nou ye? Ben se Toya, la m nan Espace FM, franchman, m santi m kontan. M rankontre gason Jean François. Bonswè. Wi, bonswè sou antiyè tou. M di le kreyòl m konn pale, wi, pa ni pwoblèm, pa ni pwoblèm, n a pral pale. Kòman w ye gason Jean François? Kòman gason Jean François fè konnen nou sot fè emisyon la? Yo pale mwen de w anpil, yo di mwen ou se yon moun ki trè angaje. Ou ka fè anlo bagay ba la, ba timoun, ou ka ede anlo moun, ou ka, anfen brèf, tu es très connu ici en France. Tu es très très connu. Les manmay la enmen w anpil, on m'a parlé de toi, on m'a dit qu'on te recevait et qu'il était important que je te reçoive dans de bonnes conditions. Donc, mwen fè sa mwen te pe. Wè, egzakteman. Gason Jean François, non pa kouche, ou deja kanpe l. Gason Jean François fèk sot bay patisipasyon l li menm, e li tyen aske pou l kontinye sansibilize moun yo pou nou kapab kontinye travay la. E byento, avan ke m kite Lafrans, mwen ta dwe gen yon emisyon avèk Gason Jean François. Oui, on essaiera de faire une émission pour sensibiliser, en fait, inviter, inciter les Haïtiens qui vivent ici en France de t'aider. Parce que je crois que le combat que tu mènes, konba ou ka mennen an nòb e i bèl. On m'a beaucoup parlé de toi, je te promets. Mwen pa te menm konnen, mwen pa te sav ke w te osi bèl, hein, par contre, hein. Je ne la savais pas aussi belle, mais Mais Ayisyèn yo, Ayisyèn yo toujou bèl. On m'avait parlé de toi me disant, tu vas recevoir telle personne, e moun tala ka ede anpil les Haïtiens qui en difficulté. Alò, mwen ka poze w kesyon, ou ka ede tout moun. Jenn moun, tout moun. Ou ka ede tout moun. Pa ke ede. Se mwen menm m pa vle di ede, paske mo ede a m pa twò wè l byen. M jis vle solidarite. Gon bagay nan lakay nou, nan kilti nou ki rele konbit. Sa vle di ou bay sa, ou bay sa, nou tout met ansanm, nou fè yon bagay. Se konsa ke nou vle fonksyone nan mouvman m ap fè a, poutèt pou moun yo kapab rete avèk tout konviksyon yo, tout fyète yo, tout mounite yo, lè yo parèt pou l ka gade zòt je nan je. Très bien, bravo, bravo. Mèsi anpil, de bèl bo, anlo lanmou pou zòt. Merci beaucoup. Merci copine. À bientôt, bonne chance à toi. Bisous. À bientôt, oui, bien sûr.